Prezidan, nou p ap janm ka aksepte an piblik pou de moun ap afiche yo. M te tande gen yon kolèg k ap pale. Èske gen moun ki ka aksepte bagay sa a? Donk, se menm bagay pou omoseksyèl la ki kwè ke, nèspa, li gen dwa fè nenpòt kisa, nèspa, e anndan peyi a, e y ap atenn la pidè piblik, y ap atenn la pidè nasyonal, y ap gate timoun nou yo, y ap deranje timoun nou yo, y ap devye timoun nou yo, y ap kraze fanmi nou yo, nou di ke nou menm nou pa enskri nou, nèspa, nan lojik sa a. O nivo prive, moun nan gen dwa fè sa l vle, sa pa enterese nou. M pa pral gade nan tou pòt moun nan pou wè sa l ap fè. Men o nivo piblik, nou p ap aksepte pou bagay sa yo ap fèt nan peyi Dayiti. Senatè, w ap. Prizonman fèm. Paske depi w antre nan lojik sa a, w ap gen 3 zan nan prizonman fèm e w ap genyen tou yon amann de 1 milyon de goud pou peye. Fò gen kòb pou antre pou fè stil de bagay sa yo. Paske w ap pran prizon, w ap peye lajan. Paske nou pa ka aksepte ke jenès nou deprave. Nou pa ka aksepte ke jenès nou tonbe nan stil de devyans sa a. Si on.